Di sa w swete pou koko w, se krèk ou l rive. M sonje Blondie te pran mikwo nan men Jenny, sa fè tole. Gade kijan yon nèg rape l nan men Fed Krèk. Ban m sa kalanbè, men kote l pran. Ban m tèt papa w chawony. Di nou, anpil fwa se nan plas Jenny yo ta renmen ye. M klè sou sa. Anpil moun t ap di Jenny ap mache dèyè sesi, Jenny ap mache dèyè sela nan gwoup pou chante, pou sesi, pote mikwo. Se menm sa Fed Krèk bezwen fè. Depi Jenny ap fè on bagay, l anvi fè l. Tanpri fè l, tanpri fè li pou mwen. Hey! Ala de tèt langyè! Men moun yo di k gen plis fanatik ke Jenny, ann tande. Èske n ap tann Wid aswè an? Si nou pa di wi, Wid pa monte non. Wid p ap monte si nou pa di wi nou kontan pou n wè Wid aswè an. Èske n ap tann Wid aswè an? Èske n ap tann Wid aswè an? Si nou pa di wi, Wid p ap moute non. Manman men yo, men chawony yo. Ale, pa gen moun ki okipe l. Aplodisman, aplodisman. Si nou kontan wè Wid aplodi. Pèsonn pa aplodi. Wouyy li fè m mal. Wouyy l antre nan kè m.